Miwa. Poukisa w gade w nan miwa? Ou gade w pou w wè si w bèl, pou w wè si w lèd, si w gen enpèfeksyon pou w korije l. Konsa tou, ou jis ap obsève w. Nan lojik sa, Radyo RD Plus FM ak Eskandal Magazine pote yon ribrik pou ou. Chak dimanch, midi, midi 30, pandan 30 minit, yon teyat radyofonik ki titre. Miwa. Se ap yon miwa pou sosyete ayisyèn nan avèk. Des jeunes de la troisième circonscription de Port-au-Prince du groupe Kayatis 2019. Pral vin prezante w yon reyalite nan vi sosyal Ayiti a. Sponsor, vin sipòte travay la. Aple nou o 47 15 34 38, 43 85 54 61. Vous aussi, vous pouvez nous appeler ou écrire pour nous dire est-ce que vous avez aimé la rubrique. Qu'est-ce qu'il faut corriger? Car c'est ainsi qu'on apprend. Allez vous abonner avec nos plateformes TikTok, Facebook, Instagram et YouTube. Kayatis 2019. La rubrique sera aussi sur les plateformes d'Escandale Magazine, Kayatis 2019 et la radio RD Plus FM. Miwa. Oditè ak oditris RD Plus FM, bonsoir. Vwa sa se premye fwa w tande l e ou pral gen yon abitid pou w tande l chak dimanch. A pati de midi. La, ou genyen Auguste Jimson ki akonpanye de ko-animatè li ki se Fleurissois Lifèt. Nou de, nou se de jèn reprezantan gwoup Kayatis 2019. Se Eskandal Magazine avèk Radio RD Plus FM. Miwa! Miwa! Ribrik sa Eskandal Magazine pote pou ou a genyen pou misyon pou li fè w ri, fè kè w kontan. Kote ke nou gen yon istwa, yon teyat ke nou pral vin prezante w avèk de pèsonaj kle anndan gwoup Kayatis 2019. W ap tande istwa, w ap ri, w ap aprann e w ap konprann tou sosyete ayisyèn nan sa k ap pase ladan l. Se yon moman pou nou pèmèt ke ou jwi de talan ke de jèn genyen, jèn sa yo ki soti nan twazyèm sikonskripsyon de Port-au-Prince. Mèsi, e n ap kontan pou nou avanse ansanm avèk moun yo, pou nou bay moun yo plezi, pou nou fè moun yo ri, epi moun yo pral satisfè de moman yo pral pase a. Wi, donk pou emisyon sa, pou kontak, rele nou nan 47 15 34 38, 43 85 54 61. Donk rele nou sou nimewo sa yo pou ka ankouraje nou, di nou sa w te renmen nan istwa, sa w pa t renmen nan istwa, konsa tou pou nou salye ou tou, e sa ap ankouraje nou pou nou kontinye pou nou fè travay la. Se yon travay ke nou te konn fè deja nan yon lòt radyo, kounye a nou vin nan RD Plus FM. Di premye gran sponsò ke nou gen, se Eskandal Magazine, Radio RD Plus FM. Ke nou ap remèsye anpil, anpil. Donk, de la, nou ap di ou mèsi, bòn ekout. Miwa. E ou Kati, depi kilè lè w ap pase la ou pa ka rele m la? Paske w fenk sot penyen an? Bon atò, ou pa t ka fè m fè ti kòb la? Non e pa sa non madanm, ah ou konnen, on moun ki sot rann mwen sèvis la la wi. Kwè m kwè w. Sa w tande a madanm, ou konnen si m te gen kòb e kote w m t ap vini. Epi sa w gen yon fre konsa? Ah ou konnen, m pral fè, m pral wè kèk moun la. Ki moun konsa menm? Ah pitit, kèk moun gen ki pa bò kote m yo, m pral wè yo. Antouka, ebyen ok sè m, avanse non. Antoulèka ou bèl tou wi, pandan se tan w ap di sa. Oh, mèsi. Ebyen ok. Dakò madanm. Ayayay, sa e pa Maggi? Oh, e mwen wi, pè Tibo. Oh, oh, Maggi, ou menm ki gen longè zong ou konsa ou ta di kèk manman poul k ap vole. Ki bagay sa? Oh, oh, ou pa konn, men ou pa eklere, pè Tibo. Pa poko wè ou. Oh, oh, gade longè cheve Maggi, ou ta di e ke bourik. Oh, oh, Maggi. Pè Tibo, ban m lapè m tande, m deja prese, prese m deja. Ou pral marye? Non, pè Tibo, m pral wè fanmi yo. Ki fanmi? Fanmi an pwovens yo, ou konnen. Jan moun sa yo pa vle wè pòpòt y ap tou manje w wi. E pa vre, e pa vre. Kijan? Men mezanmi, kòman ou pral fè pou fè twalèt ou? Men longè dwèt ou. Oh, oh. Ye. M ap fè l. W ap fè li. M ap desann anba pou m wè. Pòpòt ap joure w. Pòpòt ap joure w wi. Li p ap joure m. Li te konnen. Pòpòt te konnen ou t ap met longè bagay sa yo. M te di l sa, m pa konn si l te konprann sa m te di l non. Ou sanble yon gwo sòsyè wi. Pè Tibo. Epi ni men nou gen plim zye li. Oh, oh. Plim poul ou kole ladan li. Non, pè Tibo. Mwen pa sanble a anyen non, Maggi. Oh, sa vle di m pa bèl? Maggie, ou te bon goumen dyab, wi, moun k ap souse san moun, wi, k ap vòlò lajan. Oh, oh. Oh, ebyen ok, Pati Bo, m p ap rete non. Wi, m ap desann kot Pòpòt, wi. Fò m di Pòpòt pou l pa kite w ale konsa. Ou pral andeyò. Se pou se gwo moun ou ye, yo ba w kou kout poud, wi. Moun andeyò se malfektè, wi. Mwen menm, pitit mwen, m pa ka kite w konsa non. M p ap rete non, Pati Bo, m p ap rete. Se sa. Di Pòpòt sere ti kafe a pou mwen, m ap vini. Ebyen ok, m ap ba l nouvèl. Ouh, manman, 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 men mwen, men mwen. Non Maggie, ban mwen de madanm ou Maggie. Ah, ou konnen manman, gen anpil moun. Vini mwen ou, vini mwen ou. Anmwey! Ah, ah! Maggie! Sa w gen la manman? Sa, men, sa fè yon, sa fè konsa? Men manman, m te di w m pral fè cheve m, m pral fè zong mwen. Maggie, sa se pa fè w fè non, se mete w mete wi. Men manman, e sa yo k alamòd kounye a wi. Kounye a se mwen k pral fè twalèt ou pou ou. Ah manman, kòman sa ou pral fè l pou mwen an? Poukisa w mete bon non gad bagay sa? M ap ka fè l, m ap ka fè l. Ah, ah, gade sa Maggie, konsa w prale. M pa bèl manman? Sa k ou pa konn sa k bèl, ou pa konn sa k bèl. Ou sanble yon gwo manman poul ki lage nan lari Pòtoprens w ap di w bèl. Manman, bon, bon, tout moun ap di m bèl e sèl ou menm manman avèk pè Tibo ki wè m pa bèl? Ah, Pè Tibo di w sa tou? Wi. Ah, manman, pè Tibo e de menm moun nou ye. Ki de menm moun sa? Kati! Wi! Oh, depi m maten m ap mache la m pa janm wè w. Men mwen wi, m pa t la. Oh, ou vrèman bèl. Mèsi. Waw. Ou tande manman? Kiyès? Ou tande l? Mouche w la parèt li pa menm di moun bonjou. Li genlè panse kay sa se li ki te fwenk achte li. Se mwen ki peye tè mwen wi. Se mwen ki mete bagay mwen nan kay mwen wi. Bondye fè, Bondye fè, se dènye jou pou m fwenk pran dagoli devan pòt kay mwen an. Bon m kwè maten an m vin la m te salye w. E mwen ki te pote pen an pou ou maten an wi. Pou kiyès ou te pot pen an? Pou ou pòpòt. Vye pen w la e pou l m te bay li wi, ou konnen w ranmase ni moun ou konn okipe pòpòt. Ah e pa vre manman. E pa li gentan ap di li te ban m pen. Li te ba ou l manman, ou genlè bliye. Pen l te ba ou maten an wi. Ah, ou te ladan li tou, ou pa t wè se poul m te bay li, moun manje bagay nou men sanzave. Manman, pen ou te manje a kafe a wi manman, poul ou te bay li? E te Bondye pou mwen, m te fout pèdi koze sa nan tèt ou wi. Ah ah. Antouka kite sa granmoun. Timoun nan byen bèl li pral pati so. Si ti gason ki ti te di w fè dyòl ou di li pral pati. Eskize m granmoun bat kò m. E te fwenk nou. Men manman pa oblije ap joure l konsa e nou 3 k la sèlman pa gen lòt moun. Miyò gen zòrèy Katy. Ou prale, pèsonn pa dwe konnen. Moun yo se malfèktè, yo ka rete yo fè w pa ale. Mwen m kontan, m di manman Mari mèsi. Men se pa bagay pou di moun. Wè si w te ka rive malgre w pa di pèsonn anyen, sa bon. Di tout moun ou pral andeyò. Ebyen ok manman, e sa m fè wi, e nou 3 sèlman k konn sa, aprè sa pa gen lòt moun ki konn sa ankò. Pa nan di pèsonn afè w, ay fè malfèktè. Pòpòt! Pòpòt! Ah ah pa di banm frekante kredi. Maggi wi! M sot wè Maggi la, se pa men longè dwèt li, men longè cheve li, men longè plim zye li, ou ta di ke manman lougawou k lage nan lari Pòtoprens. Ah ou wè sa tou pè Tibo! E pa ni li ni nèg li a di konsa li byen bèl. Li pa gen anyen pè Tibo oh! Jan timoun nan byen bèl la, bon nou pa eklere nou menm? Lè n te andeyò, sa nou te konn met bèl ti bagay sa yo nan zong nou? Nou te konn fè tèt nou bèl konsa? Ah cheri kite de granmoun yo pale tande ou konnen e konsa yo ye. Men pòpòt e pa mwen malèt. Ou kwè l te andeyò l prale. Antouka pè Tibo ou pa vin veye afè moun la. Se ti kafe w vin dèyè bwè ti kafe w al fè wout ou. Pòpòt, e pa mouche vin an gran nan kay ou a. Enben pa Debo, depi w annafè a chen, fò chen lage pis sou ou, se malgre k mennen chen lan la m pa ka di anyen non. Pè Tibo e visye w vin fè la, fin pran sa w bwè al lakay ou tande. Ou pa vin regle anyen la ke fè tripotay sèlman. Ah cheri, oh oh, moun nan e granmoun li ye, kòman w ap pale avè l la? Bon, ou pa wè Pè Tibo deregle li menm? Non, fò w konn kòman pou w pale avè l ou menm. Fè respè w tande a tout Pè Tibo la ou menm. Ou genlè prèske menm jan a Pè Tibo. Fò m veye w, ou ka renmen a Pè Tibo la m pa konnen. Pè Tibo, ou wè lè l ap pale de Pè Tibo? Èske ou wè lè l ap pale de Pè Tibo? Pòpòt se ou pou fè frekansite sa wi. Se pa nenpòt moun pou kite devan pòt ou non. Men mwen tou Pè Tibo ou fè timoun ou pa fè santiman non. Si m te fè santiman Maggi se pa ti sanzave seve sal sa, jou l lave seve l dlo k ap sot ladan l radye dlo bwasen. Kounye a pou l ta mennen ban mwen. Enben pòpòt, enben pòpòt se ou k dakò li. Kay sa ou toujou di se ou k fè kay ou. Kòman ou fè kite l antre ladan l? Pè Tibo, m pa ka nan pale. M pral mennen Magi al pran machin pou l ka ale wè fanmi yo. Men ti kafe a te sou tab la, ou mèt pran l wi, w ale. Pa t vle penyen, men penyen wi. Mèsi pitit mwen, mèsi. Sa se pitit nonm nan te pote wi. Te kwè w te bay chen l manman, te kwè e chen w te di w te bay li. Epi m pa t di w m pa p manje li. M pa t di w sa. E pa Pè Tibo pran li. Pòpòt, m pa t ap pran l non si se te nan men ti nonm nan. Kòm se ou ki ban mwen l, m ap pran li. M ap pran li, se ou ki ban mwen li. Se ou ki ban mwen l, men m pa bezwen bagay nan men ti sanzave sa. Pè Tibo manje non pou w ka ale. Mwen m pral manje l lakay. Pòpòt di li pral mennen w ale. M te ka al, m ka mennen nou wi. Non, pa bezwen al mennen nou. M gon chofè m konnen. Si se li, ou p ap peye non. Pa chofè bourèt. Ala pinèz, ou p ap peye non. Pa chofè bourèt. Ki figi ti nonm. Si se te chofè bourèt, e fèy non li t ap kondi wi. E pòpòt, kite m mennen nou non. Non, Pè Tibo, ah. Bi m ale. E fè atansyon. Fè atansyon. Bon, lè ou chita nan machin, chita menm kote avèk chofè a. Depi machin nan tonbe, chofè a p ap janm kite li tonbe sou bò kote li. Enben oke, Pè Tibo. Ou tande pitit mwen? Epi pa pale a moun. Pa pale a moun. Ou te mèt tande moun ap di tout bagay. Pa reponn. Dakò. Lè w ap vini, pote yon ti zaboka. Pote yon ti zaboka pou mwen. Ou p ap rete non. Non, m p ap rete ko Pè Tibo. Epi pa mache ta. Pa pale afè moun. Se di granmoun boujou. Andeyò, se kote plen malfektè. Mwen mete bagay sou ou, yo pa pran anyen. Pè Tibo, ki bagay ou met bagay sou pitit mwen? Se pitit mwen mare m genyen wi. M ap foule chaplè mwen chak jou. Ay pòpòt, ki bagay boule chaplè w ap vin di la? Malfektè se malfektè kot moun ap vini. Se sa, tande Pè Tibo a pitit mwen an. Pòpòt m ale, ban m kite l ale. Ebyen oke Pè Tibo, ale non. Enben, ann ale pitit mwen, ann ale non. E tann Pè Tibo fin depase pou n al a katye, paske Pè Tibo se moun li di l ale, l arive l al kache dèyè kèk bagay pou l gad kote. Youz. Youz, wi. Wi, wi, Pè Tibo. Epi m pale yo. Wi. Ou pa tande Kati pral andeyò? E sa m tande tou, men m pa konnen, men jan m wè l prepare l byen fre sa la, m doute fò. Pa kwè, manti, manti yo gen nan bay. Men pòpòt se zanmi m pa kwè pòpòt ap ban m manti. Men, m ap gade, m wè malèt. Enben, gen yon lòt andeyò k gen. Ou kwè? Ou kwè Kati ta nan vwayaje? Pa gen moun lòt bò non. Bon, n ap swiv mwen, m pa kwè moun, jan moun sa yo ye la, ou kwè yo ta gon moun ki ta aplike pou yo? Aplike nan kisa? Ou pa tande gon koze Biden? Biden? Non, yo pa gen moun lòt bò non. A byen, a byen, andeyò l ale, l ale, l p ap vini ankò. Andeyò. Wi. M pa kwè non, m pa kwè non. Ou konnen. Li tèlman fè nan zòn nan, l al abrite yon lòt kote. Se w ap swiv pitit, w ap swiv. Ou wè sa tou. Moun sa yo se moun ki trèt yo ye. Si yo trèt. Wi, chak jou m lòt bò, depi w lòt bò, pa pot pale moun mwen. Ayisyen wi, yo di w. M ale, men m ap vin di w wi, m ap di w sa m wè. Wi, fò di m, fò di m pou m wè si m gen zanmi. M gon ti kafe la, m gon ti pen. Ou pa gen ti zaboka? Non, m pa gen zaboka non. Ou pa gen yon ti kòb pou achte youn? Men, ban m ba w kòb la pito w achte l. Mèsi pitit mwen, mèsi. Men pandan m lòt bò a, m tande y ap pale w mal wi. E vre? Wi, m tande Magi di, m tande Magi di konsa, se paske w pa penyen byen ki fè l pa penyen nan men w. Lajan an te twòp sou li. M tande se 1500 dola wi l bay. Si e te Mèsi Bòs li t ap vini. M tande 1500 dola. 1500 dola l bay. M pa merite 100 goud ladan. Moun sa yo se moun ki trèt. E konsa yo ye wi, m abitye avè yo men m pa t kwè Kati t ap fè m sa. E moun sa yo wè m lakay bòbòt men chita m pa chita. Wè lè yo ban m yon ti manje, m lage 2 goud atè pou m bay lwa yo. Bon pè bo, e kafe sa k nan men w lan kiyès ki ba ou l? Se li k ban mwen l, m lage 2 goud atè pou lwa yo. Epi m pran li. E vre pè bo? Wi, si w pa pran li a sispèk. Ou konnen fò m ale lòt bò a pou m ka di w. Wi, wi, an m konprann. Epi ban m 50 goud la. An men wi pè bo, m pa ka. E pa se 50 goud ou ban mwen sèlman. Ou te sa ban mwen plis. M ap ba ou yon lòt lè, m pa gen anpil. Epi mèsi pitit mwen. Ok pè bo. Ok, m ale. Ok, ale non pè bo. Ok pè bo. Kiyès sa? Sa se pa fèt. Oh, Pè Tibo, kòman nou ye? Nou la, m apèn sot kay Yoz la wi. E vre, kòman ou wè yo anba a? E pa mwen la, ou pa avè l ankò? Oh, nou toujou ansanm wi, ou konnen donk se yon demwazèl m renmen anpil. E ou konnen Kati pati? Bagay serye w ap di la, Pè Tibo? Kati pati wi. Kan te pati lakay yo, m santi l pati a malèt. Li di m li pral andeyò. M kounye pa wè. E vre? Oh, sa k pase? E li genlè pa di Youz sa, non? M pa kwè. M pa kwè. Menm penyen l ta wè l penyen. E li penyen pou 1500 dola. E nan men lòt moun l ale. Li pa vle Youz fè kòlè, non. Oh, oh. Bon, anben, Pè Tibo, ou kwè sa w di la e vre? Ah, ah. Se moun Pòtoprens yo di w. Pè Tibo! Atansyon! Ou konn ou kòmanse granmoun, fò w pa pale pawòl moun konsa non, Pè Tibo. Ou kwè sa w di an e vre? Pitit mwen, e pitit mwen ye. Se sèl moun di sa, wi. Piga bagay w al pale moun, non. Se bagay non, non, sèl ou konnen, m konnen ou menm ou pa nan pale avè moun. Egzakteman, Pè Tibo. Men Youz m pa di sa. Ah, ou pa di Youz sa? Non, non, non. Oh, mezanmi. Oh. E granmoun mwen ye, wi. Enben, m byen kontan paske ou pa di Youz sa. Pa di pèsonn. Men, bon bagay wi, Pè Tibo. Kèt, si se vre Kati pati la, Pè Tibo, kòm ou di ou pa di Youz sa, l ap byen bon pou mwen, wi. Paske ou konnen, si e pati l pati, gon bagay Biden la nan moman. E bagay nan Biden nan l ale. M ap byen tcheke sou li, petèt l a voye yon ti bagay pou mwen, ou konprann, yon ti kòb ameriken l ap itil mwen anpil. Oh, li t ap bon, li t ap bon, li t ap bon. Kounye a se nimewo li pou chache, pou rele li. Bon, antouka, Pè Tibo, gon bagay ki trè enpòtan la. Kontinye swiv pou wè èske vrèman se pati l pati oubyen se andeyò l ale. Nenpòt sa k genyen m ap di w. Ou pa ban m ti kòb zaboka non. Oh, ou bezwen zaboka? Di wi, di wi, sot ban m yon ti pen, yon ti kafe, m pa gen zaboka. Ah, m pa gen zaboka. Èske m gen zaboka anndan? Ou mèt ban m kòb la, ou mèt ban m kòb la. Anben, ok, ban m wè si m jwenn yon ti kòb pou m ba ou. Ah, ok, ok, Pè Tibo, men non. Oh, mezanmi, li bon wi, 500 goud, gade yon bon nèg. Vwala, donk, ou mèt kenbe sa, Pè Tibo. Ou konnen, depi ou bezwen bagay, vin kote m la, paske m ap bezwen tout enfòmasyon ki genyen nèt sou Kati. Ou konprann sa m di w la? M prale kot Pòpòt, m ap pran nimewo a pou te ba ou. Ok, m ap tann ou. M ap menm di w kote l ye lòt bò a. Epi m konn fè ti maji byen. M ka fè yon ti bagay pou ou. Ah, ou ka fè yon ti maji pou mwen? Ah, ah. Oh, depi l pati vre, Pè Tibo, m ap fè w fè yon maji pou mwen, epi pou m kapab gen li, l ap voye yon ti kòb pou mwen. Bagay sa, oh, w ap ban mwen. Ah, men dakò, Pè Tibo. Ok, pitit mwen. Pa gen danje, Pè Tibo. M ap tann ou, Pè Tibo. Oh, pitit mwen. Fè tout bagay, pran tout enfòmasyon yo pou di m kòman sa ye. Oh, pa gen pwoblèm, pitit. Dakò, Pè Tibo. Oh, mezanmi. Ok, pitit mwen, fè atansyon, wi. Dakò, Pè Tibo. Bon bagay. Miwa. Mesye o, si m te konn tande manman papa m, ou kwè m t ap pran nan moun sa yo? Bon pou Katie ap pati m avè l la, li pa ka di m sa? Eey, tèt chaje pou m wè estati, ata menm yon bonswa l pa ka di m non souple. Hey! Ebyen si m konnen m te bay pè Bo plis kòb toujou paske sa l te di m nan e te vre. Tèt chaje wi la. Youz! Pè Bo? Ou pitit mwen, kòman w ye? Ah, m pa anfòm menm. Ou te genyen? Ah, move nouvèl. E jodi a m ap aprann ke sa w te di an e te vre wi. Kisa pitit mwen? Ah, men Kati pati. M tande l al Biden. Biden wi. E sa m tande? Mezanmi, kòman w fè konnen? Sou stati l m wè sa l ap byen pase. Bon m wè. Ah, men ni wi, Pè Bo. Mezanmi, oh. Wè jan l bèl. Li pral nan avyon. Wi. Mezanmi, Pòpòt pral frekan nèt. Frekan nèt. Bon, m al kot Pòpòt pou m ka konnen pi byen. Men ale non, Pè Bo, l ap bon. Pa bliye vin di m non. Nenpòt sa m jwenn m ap di w. Nenpòt sa m jwenn m ap di w. Wi, m ap sere yon bagay pou ou wi, Pè Bo. Oh, pitit mwen, pa gen pwoblèm, pitit mwen. Wi, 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 Pè Bo. E ti gason, w ap fè m pale a Magi oubyen w p ap kite m pale avè li? E granmoun m poko fè entènèt non, depi m fè entènèt m ap ekri l pou ou. Depi m di w pou w pa pale a Magi, ou di m fòk entènèt. E pa tènèt, entènèt, pase m poko gen. Ti gason m pa frenk manman l, m pa frenk papa l, w ap ban m pale a Magi oubyen w p ap ban m pale avè li? Pita granmoun m ap fè nèt epi m ap rele l m ap fè w pale avè l. Pita. Wi. Pita w ap fè m pale a pitit mwen an. M ap di Magi voye yon telefòn ban mwen. Ann fè yon silans men pè Tibo ap vini. Se ki pè Tibo w ap fè pale m? M bezwen pale a pitit mwen. A a. Ou sonje pè Tibo ap koze ansanm avè w, m di w. E frenk ti gason avèk pè Tibo la. Pòpòt! Pòpòt! E konsa w te move moun, Pòpòt? E pè Tibo pa frenk di nou vè zèy nou sou mwen. Men Pòpòt, m pa ka la avè w pou Magi ap pati, pou pa di mwen. A a! E pa w sòti pou vin fè m eksplikasyon pou sa k ap pase lakay mwen, pè Tibo. Men nou menm moun Pòtoprens nou fout twò trèt. Nou trèt twòp pou Magi ap pati. Magi pitit fi mwen pou nou pa di m sa. Andeyò l ale, ou pa tande andeyò. Bon met andeyò yo tout bon m gade, m wè Magi nan avyon. E machin lavil yo k bèl konsa, e pa avyon. Machin lavil ki bèl konsa. Ou gen ti ap fè m sot andeyò. Men pè Tibo, ban m nouvèl. Magi se pati l pati. Magi, manzanmi, ki te fè. Granmoun, sa w ap di, sa w ap di pè Tibo la? Biden. Yo fè Biden pou li. Li ale nan Biden. Nou pa di moun sa. Nou pa di moun sa. Moun se malfektè. M pa di sa. E pou sa m ta di w anyen wi pè Tibo, pa gen anyen pou fache non. Men kounya m di ti nonm nan ban m pale ansanm a Magi, li pa vle non. M kwè m di w pita grann. W ap ban m pale avè l oubyen w p ap ban m pale avè l? Bon, oke granmoun, m te kon rès entènèt la, bon, ban m rele Magi pou ou, w anmègde m twòp. Ou la, ou la, ou bezwen pale a Magi, tann. Sa k di w Magi te ko gen telefòn? Men Magi pa t kite telefòn li an non. Men telefòn nan ap sone, fò w tann li pou l pran granmoun, o o. Alo, Magi? Alo? Magi! Magi pitit mwen! Pran swen w granmoun, pran swen w. Magi pitit mwen! Manman, kòman w ye? Sa w gen la? Mezanmi pitit mwen, sonje m pitit mwen, sonje m, sonje m, mezanmi mwen. Ah, manman, poukisa w toujou ap kriye? Ay, Pitit mwen. Mwen pa mouri, mwen pa pran w ankò. Ou pa pran m ankò? Mwen pa pran ankò. M anvi wè pitit mwen, m anvi wè li, m anvi wè pitit mwen. Bon, manman, m fèk ale, m poko menm gen yon semèn depi m ale epitou w gentan anvi wè m konsa. Bon, pitit mwen, kòman w ye? M anfòm, manman, m anfòm. E ou menm, kòman kò w ye? Nou la, kijan lòt bò a ye, pitit mwen? Ah, ou konnen manman, lòt bò a la wi, pa gen byen pase sa non. Sa di m la, w ap soufri? M p ap soufri, m manje, men ou konnen m pa fè anyen, chita m chita, m poko jwenn travay, tou sa. Ou poko jwenn travay? Non. Bondye bon, se chak jou m leve, m chita sou jenou mwen, m ap priye manman Mari, m pase chaplè pou m di manman Mari ban m yon travay. Pitit mwen, m sonje w, pitit mwen, m sonje w, m sonje w, m ap mouri, m pa p wè Magi, m ap mouri, m pa p wè Magi, wi, mezanmi. Ah manman, pa di sa, kòman w ap mouri ou pa p wè m nan? M ap mouri, m pa p wè li. Fò m di w pa t tounen, fò m di w pa t tounen. Manman, m ap tounen, men m poko ap tounen kounye a. Pitit mwen, wi, pitit mwen. Peti bòtè la, li te vle pale avè w, wi. Wi, bon, Magi! Pè Tibo, kòman w ye? Ou Magi pitit mwen, kòman w ye? Mwen anfòm, Pè Tibo. Pa byen anfòm non, Magi. Sa k fè sa, Pè Tibo? Fò w ka prale, ou pa di m sa. Ah, Pè Tibo, e pa fòt mwen non, ou konnen m t ap di w. Ala pinèz, ou pa ka prale, ou pa di m sa, Magi. Ou konnen m t ap di w, e manman m ki fè m pa di okenn moun sa. M t ap vann, m t ap vann yon pyès kay, m t ap ba w kòb. Ou t ap ban m yon pyès kay? M t ap vann li, m t ap vann li pou m ba w kòb. M t ap achte, m t ap achte ti remèd pou ou. M t ap achte ti bagay pou fredi pou ou. Ah, m pa t bezwen tout bagay sa yo, Pè Tibo. M te gen bagay fredi, m te gen kòb pou m ale. Manman m te regle tout bagay sa yo pou mwen. Men Magi, mwen menm Pè Tibo se te kon papa m ye pou ou, ou pa ka prale pou pa di m sa. Wi, ou konnen Ayisyen. Ayisyen pa vle wè byen pou Ayisyen parèy yo. Gen Ayisyen, se papa mwen ye. Ah, Pè Ti. Kisa se papa l la, Pè Tibo? Se pa lè timoun nan pati pou ap pase figi di w se papa non. Ah ah! Non, e, pòpòt, e pa te kon papa m ye pou timoun nan. Bon, lè m te Ayiti, ou pa t janm te konn di m sa, Pè Tibo. Magi, kite kote, ann pou priye. M te lopital la, wi. Pè Tibo okipe telefòn nan twò di. Sa yo te di w la? Doktè a di mwen, fò m bwè medikaman pou pwostat la. Ah, ok. Ou bwè medikaman yo? Bon, m pa gen kòb pou m achte. M pa gen kòb, non. Epi, li ban mwen randevou. M tande fò m al fè skanè. Li di m fò m fè yon kanè. E pa kanè, Pè Tibo. Mi bon, m pa konnen, non. Men li di pou m fè yon bagay, yo di yo fè yon ameriken. Li di si m pa gen moun lòt bò. M di wi. M gen pitit fi mwen ki lòt bò. M di sa. Pè Tibo gen pitit fi w genyen ki lòt bò a, Pè Tibo? E mwen gen pòpòt, mwen gen pitit fi mwen. Pè Tibo, ou konnen bagay yo vrèman di pou mwen kote m ye a la. M konnen, m konnen, m konnen. Menm si w poko ka voye anpil, voye sa w genyen, m ap pote l bay doktè a. M poko genyen menm. M poko genyen menm, Pè Tibo. Ou konnen m pa nan travay. M poko travay. Ou poko travay? Non, Pè Tibo. M apèn rive, m poko travay. Kote w ye a, moun yo pa ba w kòb tou? Non, e ka yon moun desann, moun yo m manje alèz, m bwè alèz. Moun yo pa gen rezon pou y ap ban m kòb toujou. Epi voye, ou pa voye ti manje pou pòpòt fè doum? Fè doum, m konn yo fè yo, pou entèlijan, lè pou ou rive lòt bò, se entèlijan. Paske moun lòt bò, nenpòt sa yo pa vle, yo se ti bagay la konn bon wi, yo mete nan poubèl. W ap pran l nan poubèl, w ap pran yo pou fè doum, ou voye yo isi pou nou. Oh, pè Tibo, fòk m ap travay pou m ka fè doum voye pou manman. M ap fè sa wi, lè m ap travay. Wi, men pou dòktè a, sa pou m di li? Sa pou m di dòktè a? Bon, m pa konnen, pè Tibo, chèche yon mwayen pou rezoud sa. Mwen menm m poko ap travay, m pa ka fè anyen pou ou nan moman sa la. E, ou p ap voye? M pa di m p ap voye non, men m poko ap travay, m pa ka di w si m ap prete, m mèt prete li. Non, pè Tibo, m pa ka di w prete l paske m poko konn kilè m ap jwenn travay. Ayayay. Ayayay. Mwen m ap mouri wi, Magi. Ah, ou p ap mouri, pè Tibo. Ponyèt la fè m mal. Li fè m mal, Magi, Magi, li fè m mal. Mwen m kòmanse bezwen telefòn mwen m pati la, mwen, nou pale twòp la. Epi pitit fi mwen, m pral rale ou, m ap fè Youz. Youz rele w pou m ka pale ansanm avè w tande. Ebyen oke, priye pou mwen pou m ka jwenn yon travay. Oh pitit mwen m ap priye, e pa priye sèlman non, m pral limen balèn pou ou tou, pou w ka jwenn yon gwo travay. Non pè Tibo, m pa nan balèn, m pa nan balèn, priye pou priye pou mwen. Ebyen oke pitit mwen, men kòm m konnen lòt mwa w ap jwenn travay la, m ap di dòktè a lòt mwa w ap voye kòb la pou mwen. Se konbyen w ap voye? Oh pè Tibo, m pa ka di w si m ap voye kòb pou ou lòt mwa, m pa ka di w konbyen kòb m ap voye paske m poko konnen. Ebyen oke pitit mwen, oke. M kontan tande w wi pè Tibo. Oh pitit mwen, pa pase m wi, m kontan. Gade, lè w ap travay, gade si w ka achte yon telefòn pou pòpòt avè m, pou nou ka pale avè w, tande. Ok, pran swen kò w wi. M kontan tande w pitit mwen. Mwen menm tou konpè Tibo. M kontan. Dakò. Mwen manje pitit mwen. Manman. Pitit mwen pa pare. Fò manje wi manman. Mwen pa kapab. M pa kapab. M pa kapab. Magi chak jou la manje li yo se mwen l bay yo wi. Se mwen li. Pè Tibo fò kite l manje tou. Fòk ou kite l manje. Men ou konnen si l pa manje nou pa ka kite l jete. Bondye p ap dakò non. Ok, Wi, di l fò l manje, di l fò l manje. Wi, ou menm tou fò di l sa tou, di l sa. Oh, m toujou di, m toujou di l sa. Men m di pòpòt tou, li gen moun lòt bò kounye a l pa ka toujou ap fè yon ti gòde diri, fò l fè de gòde. Fò l pa manje pou l fè de gòde diri. Lè w gen moun lòt bò manje plis wi. Non mwen menm manje, manje. Ebyen konpè Tibo e pa pou ou l t ap fè l tou non. Ebyen ok pitit mwen, m kontan tande w tande pitit mwen. Ok konpè Tibo, mwen menm tou. Manje pitit mwen, pa pale pitit mwen. Ebyen ok manman, pa kriye manman. Pa pale pitit mwen, pa pale. Ebyen banm telefòn nan non grann. N a pale manman. So, ou pa di m non menn, kijan w boule dèyè a menm? Ah ou konnen mwen la, m poze mwen. Sa vle di, èske ou santi w alèz menm? Kijan w ye? Kijan moun yo boule avè w dèyè a? Ah pitit, ki kote alèz sa? M pa alèz non, ou konnen lè w fèk rive yon kote moun yo toujou ba w bèl akèy, epitou kounya la moun yo kòmanse ap ban m move jan dèske m poko ap travay, y ap di m kòmanse chita twòp nan kay la, manje, bwè, boule kouran, ou konnen e bil y ap peye tou. Aprè sa tou mesye a fè m yon derespektan avè swa mesye a vin manyen m kareman nan dòmi. Ou pa fout l yon souflèt? Ah ou konnen lè w lakay moun nan gen de bagay ou pa fè, moun yo ap pede di w mete w deyò bagay sa yo. M oblije poze mwen. Ant yo de a kiyès k ap di w sa? Mari a oubyen fi a? Toulède ap pale anpil. Akoz mesye a te vin manyen m m pa t dakò a, mesye a tou kòmanse ap ban m move jan nan kay la tou. Ebyen sa w konnen pou fè, dèfwa ou leve, fè yon ti mache nan lari a, petèt ou ta jwenn kèk zanmi oubyen kèk ayisyen, ou konnen ou pa fin fò nan anglè a, petèt ou ta jwenn kèk ayisyen menn ou fè tcheke kèk travay pou ou menn, so ou pa ka chita nan kay la pou w ap pase mizè souvan konsa menn. Ou konnen m pa fin twò konn zòn nan, e sa fè m pa twò renmen mache an wi. Ah, depi isi m konnen w se yon moun ki pè pwoblèm, depi moun ap pale anpil nan tèt ou, ou p ap manje. Ah, e lakay mwen m anvi ale la pitit. Non, bon, ou konnen ou te deplase pou chèche lavi miyò, ou konnen ou pa ka anvi vini kounye a non, pe enpòt jan sa ye. Ou sipoze tann menn. Non, lè m di w lakay mwen, e pa kòmsi tounen Ayiti non, m anvi jwenn travay la, m al anfème pwòp kay pa m. Ah, so, ebyen, antouka, kouraj menn, paske ou konn bagay yo e konsa wi, lè w fèk deplase, bagay yo pa osi fasil ke sa. Ebyen oke bebe, m kontan tande w wi. Mwen menm tou wi, so m pral fè yon ti vire la, apre sa n a pale. Ebyen oke cheri. M ap ekri w pita. Dakò. Miwa. Mesye, mesye. Ay, sa vle di, nou fini emisyon an la konsa, nou kite m avèk swaf sa. Bon, e nòmalman, nou oblije kite swaf lan. M pa konn èske ou te renmen jan. A monchè, mwen menm se lepè a m renmen. Se Pè Tibo. Ou konprann? Pè Tibo nivo kòmsi li tripotay. Ok, l ap jere tripotay la, bò sa, bò sa, bò sa. Epi kon Magi rive lòt bò a, Magi poko menm gon semèn, epi li sou mande. Men, ban m di w. Donk sa, se sa m renmen nan istwa a. Mwen menm, m pa ka tann pou ke dimanch rive la pou m jwenn swit istwa sa a. Ok, donk la n ap tou di moun yo ke swit istwa w la se se dimanch si Dye ve. Ok, donk tout moun la, donk ou la, m konnen gen nan nou la ki fache, ki pral di bon poukisa n pa fini istwa a, non. Nou gen yon lè pou nou bay radyo a, donk li lè pou nou konkli. De ce fait, randevou a se pou dimanch si Dye ve. Pa bliye non emisyon sa a se. Miwa! Miwa! Wi, se yon emisyon ki reyalize ant gwoup Kayatis 2019. Kayatis 2019 se yon gwoup jèn ki gen ladan li des jeunes universitaires, des professionnels, ok, moun ki fin lekòl, moun ki lekòl toujou, donk ki la pou li ba w plezi. Jèn sa yo, yo sòti nan twazyèm sikonskripsyon de Pòtoprens lan. Emisyon sa a, sipòte l silvouplè. Kijan w ka sipòte nou? Se tou dabò ale abòne avèk paj nou, chanèl nou sou Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Kayatis 2019. Epi ekri nou tou, pote sponsor pou nou, konsa pou nou ka ankouraje jèn yo, paske sa y ap fè a l ka vin yon travay pou yo. Se nan konsa nou ka pèmèt ke jèn yo, yo pa ale vers des activités négatives pou n fè talan yo vin pastan yo. Sa w ap ajoute Fed? Donk mèsi, e nòmalman nou ap di avèk moun yo anvayi nou pou sponsorize nou kòrèkteman. Pou plis enfòmasyon ou kab rele nou nan 47 15 34 38, 43 85 54 61. Se sou sa nou ap di ou orevwa, pa bliye 2 animatè ki te avè w yo la, se Fleurissois Lifèt ke nou rele Fèt e Auguste Jimson ke nou konnen sou non Tisonn. Mèsi. Miwa. Poukisa w gade w nan miwa? Ou gade w pou wè si w bèl, pou wè si w lèd, si w gen enpèfeksyon pou w korije l. Konsa tou, ou jis ap obsève w. Nan lojik sa, Radyo RD Plus FM pote yon miwa pou sosyete ayisyèn nan pandan l ap prezante l chak dimanch, midi, midi 30, pandan 30 minit, yon teyat radyofonik ki titre. Miwa. Les jeunes de la troisième circonscription de Port-au-Prince du groupe Kayatis 2019. Pral vin prezante w yon reyalite nan vi sosyal Ayiti a. Sponsor, vin sipòte travay la. Aple nou o 47 15 34 38, 43 85 54 61. Vous aussi, vous pouvez nous appeler ou écrire pour nous dire est-ce que vous avez aimé l'émission? Qu'est-ce qu'il faut corriger? Car c'est ainsi qu'on apprend. Allez vous abonner avec nos plateformes TikTok, Facebook, Instagram et YouTube. Kayatis 2019. L'émission sera sur nos plateformes et celle de la radio. Miwa.